Hey tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Videyo jodi a se yon enstalasyon cheve e an menm tan ak yon ti sijè, ok? Se ti sijè a ki pral mete piman nan videyo a. Jan nou wè l nan tit lan, yes, yes, yes. Elè mwen m ap met glòs wi. Li pase tout anlè la epi l di mwen menm m pa met glòs pou bèl e pou bouch pete m met glòs. Videyo jodi a li sponsorize pa Lavie Hair. Pa di tou Lavi Hair si w vle, but hey, avèk aksan, you know, Lavie Hair. Yo voye pou mwen yon perik, yon trè bèl perik. Wow, trè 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 bèl perik. Perik lan deyò paske m te penyen l. M ap just montre nou sa k anndan sa. Perik lan vini nan sa, epi li vini ansanm avèk yon ti depliyan epi tag yo. That's it. Lavie Hair, where is my gift? Why didn't you send me gift? I love gift. I'm sad, bro. I'm sad. I need gift. You have to send me gift. Oh yeah, yo te voye bone pou perik, se youn ki nan tèt mwen la. Ale, yo pa gen, pa gen ankò. Men cheve a. This is the hair. Perik sa se yon 13 fwa 6, 130 pousan dansite, Brazilian Natural Hairline, 22 pous, koulè a se RB, donk nwa. Anndan li genyen pens pou ajiste li, epi gen elastik sa ladan l, li tou koud ladan l. Epi byen si gen ti elastik sa yo, li tou vini ansanm avèk baby hair. Yeah, se perik sa nou pral mete jodi a. And then, sijè jodi a se ke tout foto toutouni m yo pran lari. Swiv mwen sou Instagram pou chak fwa m poste yon ti sijè pou ou menm ou ka gentan gen chans di m kisa w panse de li e petèt l ap pase nan videyo a. Paske hey, repons nou yo, se yo menm ke m pral bay nan videyo a. M ap bay avi pa m, sèt, m ap di avi pa nou yo, ok? Kisa sijè a te ye? Mwen te mande, sa ou t ap fè si foto toutouni ou yo tonbe sou rezo sosyo yo? Te gen vrèman anpil anpil repons. Mwen ap pataje kèlke ban nou, m p ap ka pataje tout sinon videyo a ap vrèman twò twò long. Men m ap pataje kèlke ban nou pandan ke mwen ap penyen cheve a. M al pase fondeten sou bone m nan. Jan m te di nou an, m ap ban nou avi pa m sou sa avan. Ok, avan menm m antre nan sijè sa yo, anpil fwa nou fè jan de foto sa yo, se pa paske vrèman nou ta vle fè yo. Se paske nou sibi presyon ki fè nou fè yo. M ap ban nou yon egzanp trè klè, tankou lè w nan gwoup WhatsApp yo, se sa k fè m pa rantre nan gwoup WhatsApp. Tankou gwoup plezi, gwoup this, gwoup that. So, jan m t ap di an, anpil fwa se presyon nou sibi ki fè ke nou bagay. Kijan? Nan de seri de gwoup, yo toujou ap di w, oh, Alia men timoun li ye, l p ap voye foto sa yo. Epi jis pou eseye pwouve, pou al eseye pwouve ke wè, ou jèn fi, ou this ou that, al voye foto sa yo. Men anpil fwa nou pa menm kòmsi maske vizaj nou menm, nou jis n ap vibe, n ap vibe. That's why mwen di ke anpil fwa se pa nou k pa vle fè l, se jis presyon yo ke nou sibi ki fè nou fè l. So yeah, tout sa yo se nan kad kòmsi timoun, ok, ann di mwen de 18 ans. Men pou kòmsi ti jèn ki nan 18, ann di nan, pou teenager sa yo, yo plis fè l kòmsi pou montre nan sans ke hey, yo cool, yo dope, yo real, yo pa gen pwoblèm. E poutan yo just ap eseye, yo just ap sede avèk presyon. Se pa menm yon bagay yo ta vle fè reyèlman. Pou granmoun yo, m p ap menm twò mize sou yo menm, paske anpil nan granmoun yo, e afè deregle yo y ap jere, men genyen tou se yon fason y ap fè pou yo sove relasyon yo k fè yo ap voye nude. Anyway, m p ap antre nan dosye granmoun yo, yo granmoun, yo fè sa yo vle. M just plis ap pale pou timoun epi ti jèn yo, ok? Pa kite anvi pwouve ke wè ou se yon jèn fi ou this ou that. Pa kite, pa pran nan pwovokasyon sa paske hey, li p ap bon pou ou e ou k ap regrèt. Jan m t ap di a, mwen menm avi pa m se ke si yon bagay konsa ta rive mwen, m t ap itilize moman an. M ap eksplike nou. Good news, bad news, still news. So, tout bagay lan se pa bat kò w kòmsi pou w gen pwoblèm. Men lè yon bagay rive w, bagay lan rive l rive nèt, se kanpe, mete grenn epi fè fas ansanm avèk li. Period. Ok. Sa ka rive ke hey, pa t konsa w te atann ke moun pral konnen w. Sa ka rive ke hey, se pa t sa w te vle. M pa kwè gen moun ki ta vle sa rive yo. But, si sa rive w, vrèman, pa fè tèt cho. Yes, gen moun ki pral desi de ou. De tout fason, ou pa enprimant, ou pa la pou fè bon enpresyon sou pèsonn. So, si yon bagay konsa ta rive m, m t ap. itilize li pou tèt mwen, pou m fè yon bon imaj soti de mwen menm. M ap pran egzanp de seri de atis ke, hey, yon fwa deja vi yo te ekspoze sou rezo sosyo. Ann pran egzanp Vanessa Désiré. M panse nou tout la konn Vanessa Désiré. Sex tape Vanessa Désiré pran lari deja avèk yon fi ankò. M ka di anpil nan nou ki la pa t menm konn sa menm. Le tan a tou senpleman repare sa. Kot Vanessa Désiré ye jodi a? Li pa fè pil featuring ansanm avèk Rutshelle, avèk tout atis ap fè featuring. Li p ap viv. Majorite, m ka di nou tout la konn Vanessa Désiré. Li p ap viv de star li, li p ap viv a l'aide de vie d'artiste li, yes, l ap viv. Shassy. Nou tout konn Shassy. Shassy fè mizik, Shassy te jij nan Digicel Stars. Sex tape Shassy pran lari deja. Li t ap fè videyo voye pou moun li, and then videyo a pran lari. Shassy pa gwo machann sou Facebook aktyèlman. Shassy pa fè mizik, li pa fè lajan. Èske moun sa yo nou te wè yo dekouraje? No, no. So, m panse si yon bagay konsa ta rive nou, pa fè tèt cho. Nou ka just pran le tan pou geri tèt nou. Moun ki pibliye l la, ki bagay li an, ki t ap eseye desann mwen, mwen m t ap fè l wè, m itilize l kòm yon opòtinite. Relax! Si se pou mal, l ap fè w mal, paske hey, se imaj ou. Se imaj ou, l ap fè w mal anpil. L ap fè w plis mal toujou si w just kite sa pase san w pa sezi opòtinite sa, san w pa sezi okazyon sa. L ap fè w plis mal toujou. Pou yon bagay konsa just rive w pou ryen, ou pa benefisye anyen de li, sinon plè, sinon des larmes. Franchman, m konnen gen moun ki pral di, hey, poukisa fòk, ki bagay l ap di konsa? But mwen menm se sa m panse. Sa rete panse pa m. M pral kite kòl lan fin seche epi m ap tounen pou m kab kòmanse pran avi pa nou yo, ok? So, sa rete avi pa m, sa rete pwen de vi pa m. M pa swete l deranje pèsòn. Ok, nou lanse. Anmwey, mezanmi, mwen genlè t ap fou. Babe, no, pa gen pou fou. Sa fè yon 10 minit bagay li ye. Moun nan t ap just fè w sa pou l desann ou, ou menm ou t ap montre l ou pi fò ke sa. Mwen pa t ap mind. Yes girl, that's my girl. Mwen t ap sove kite lakay mwen oubyen tiye tèt mwen. Tiye tèt la pi fasil. Girl, no. No, no. On moun t ap fè w sa, epi w t ap kite l genyen konsa, like, tiye tèt ou? Non, m pa dakò avè w. Non, non, non. Ou pi fò ke sa. Ou pi fò ke sa. Moun nan fè w li pou l detwi w, ou montre l ou sèvi avè l ou monte. That's it. Met fanm nan fanm ou. Tou retire tèt mwen sou tout rezo yo. Pa retire l nèt. Paske rezo sa ou wè la, li gen kòb ladan l. Rezo sosyo sa gen kòb ladan l. E gen moun ki fè bon bagay pou yo gen kòb ladan l, pou yo pran kòb sa. Genyen tou ki fè move bagay pou yo pran kòb sa. Bon move bagay ki rive w, ou ka sèvi avè l pou w fè bon bagay, ok? Ou ka sèvi avè l pou yon limyè pou lòt yo, pou lòt ti jèn k ap vini yo, pou w pale yo de eksperyans ou ansanm avèk bagay sa. Pou yo menm tou pou yo pa fè erè sa. Hey girl, come on. Ou ka retire tèt ou pou w pran, ann di pou w pran swen tèt ou, pou w reprann ou, but retire tèt ou nèt. Girl, please. Lavi kontinye. Period. Period. T ap kite rezo sosyo yo pou yon bon bout tan e m pa gen kenn eksplikasyon m ta pral bay. Epi w fini, w kanpe dèyè sa, that's it. Moun sa di mwen t ap tou mouri baz. Girl, fè respè w pou mwen tanpri afè ou t ap tou mouri lan. Ou t ap kite moun nan gen? Moun sa t ap vini. M t ap fè je m byen sèch. Ou t ap oblije? Ebyen, pa gen anyen pou fè non, le mal est déjà fait. Yeah. Answit, bestie di m si moun mwen avè l lan, mwen fè konfyans avè l la fè sa, li just immature, mwen t ap just relax. Mwen t ap santi m mal, men m t ap chèche konnen sa k lage foto yo. Bon, on moun ou voye l ba li pou lage l. Bon, mwen t ap fè on kanpe sou rezo sosyo yo, epi aprè m tounen back lè tout bagay kalme. Ok, girl. M t ap santi lavi m fini, youn nan bagay mwen pè rive m. Pa kite sa jis fini avèk lavi w, paske gen pi move bagay toujou ki te ka rive, ok? Ke sa rive, m tou pa fè, m fini. Oh, yeah. Ou pa nan afè moun yo. Yeah, m dakò. Mwen t ap tou mouri. Non cheri, pa tiye tèt ou pou sa. Ok. Sa di yon vè klowòks. M pa dakò. M pa renmen reyaksyon kesyon lanmò yo. M ap koupe sa an ti dèyè a. Reyaksyon lanmò yo m pa dakò timoun. Jan lavi bèl, nou panse vrèman li t ap jis pou n mete fen ansanm avèk lavi nou jis pou yon bagay konsa? M pa dakò avè l. Bondye t ap pini nou. M ap koupe tchil devan tou. Tout bagay yo se mete grenn. Met grenn epi fè fas avèk yo. Fè fas avèk yo. Epi tou menm si nou pè de seri de bagay, just pa montre nou pè yo tande timoun. Wè pè, pè pa anpeche w mouri non, li just anpeche w viv. Ou pè lanmò, pè lanmò, pè lanmò, se pa sa k ap anpeche w mouri. Sa ap just anpeche w viv, ok? Just pa met nan tèt nou n ap mouri pou sa, paske gen bagay ki pi mal. Imajine w moun ki pèdi manman yo, ki pèdi papa yo, nou pa panse yo t ap prefere kòmsi pito se 100 000 foto yo ki te pran lari olye yo pèdi manman yo ak papa yo? So, nou wè gen bagay ki pi mal sou latè. Epi tou, evite. Evite miyò pase mande padon. Pa fè nude! Pa voye nude timoun! N'envoie pas de nude! Pandan ti bo sa ap kole an, n ap li lòt repons. M pa gen. Oh, good. Team Perfect di mande yo. Mwen t ap kriye anpil. Apre sa, m panse m t ap chanje moun mwen ye a t ap vin diferan. Epi mefyan, m pa ka bay plis detay paske li pa fin ekri rès la. M pa genyen frè m, se madan marye mwen ye, mwen ye, wè, m ap di w pa janm bay gason foto kò w, li p ap gade w pou anyen. Se yon bout moso vyann. Menm si w madan marye, pa rantre nan detay sa yo. Pa rantre ladan yo. Dosye sa ti jan lou pou mwen toujou but. Ou gen rezon a sa w di a, gen ti kote, anyway, m pa rantre nan dosye sa yo. Mwen t ap demoralize kòkòt. Yeah, se toutafè nòmal. Domaj m pa genyen, yo p ap tonbe. Se pa domaj, se byen ere ke w pa genyen. Mwen t ap delete tout account mwen, m pa kwè m t ap janm monte sou rezo sosyo ankò. Mwen, m toujou fè an sòt pou m pa fè foto nu, men m pa janm di jamè sa ka rive, lavi kontinye. Yeah, m t ap efase yo, menm si m konnen gentan gen screenshot ki fèt, m t ap prepare lespri m. Yes. Cool, yo t ap gen bagay pou yo gade, nèboule m. Moun sa tiye m. Nèboule m, m ap gad tèt mwen, m jwenn feeling. What the fuck, girl? M t ap tou mouri frèt. Non, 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 m pa dakò avèk kòmantè mouri yo. Anyen, m t ap rete diskrèt, m tann vag la pase. Moun rezo yo bliye rapid. Yeah. Depi vizaj mwen pa parèt, sa pa t ap ban m pwoblèm. Mwen t ap fè yon kont OnlyFans aprè. Sa se yon biznis woman. Gason m ye, m pa gen foto toutouni. Ah bon? M panse m gentan ba nou anpil repons. M pral just fè yon ti makiyaj lejèman epi m ap tounen pou m montre nou rezilta a, ok? Donk vwala, se la mwen ap mete fen ansanm avèk videyo a. M espere l te fè w plezi. Depi gen kòd pwomo, n ap just jwenn kòd pwomo an sou ekran, epi n ap jwenn enfòmasyon nan deskripsyon videyo an, epi n ap jwenn yon kòmantè ki epengle k ap gen enfòmasyon yo tou. Donk vwala, cheve an vrèman, sa m vrèman renmen l. Mwen renmen l. Li pa pèdi cheve. I love it. Donk vwala! Pataje avi w nan kòmantè a ansanm avèk mwen de sijè a, epi vwala. M ap ba w randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Pa bliye like, kòmante, pataje epi abone ansanm avèk chanèl la si w poko abone. Aktive klòch notifikasyon konsa chak fwa m poste yon nouvo videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou w ke mwen poste yon nouvo videyo. Vwala! Bye! Bye!